Hey guys! Kite m di w. Kote zanmi w lan te kòmanse lavi l la, ou pa bezwen kopye l pou kòmanse lavi w kote sa tou. Kote paran w te kòmanse lavi l Ozetazini, an Ayiti oubyen whatever kote li ye a, ou pa bezwen kopye l, li p ap mache pou ou. Sa m reyalize gen yon bann nan nou Ayisyen ki pran yon plezi pou nou valide siksè yon moun, fòk moun sa pase mizè pou l montre nou ke li rive byen. Kite m di w, pa genyen yon liv de vi, genyen yon liv de ma vie ou de ta vie. So, liv lavi papa w, liv lavi manman w, liv lavi kouzen w lan ki te rantre w Ozetazini oubyen ki te rantre w Chili, ki rantre w Sendomeng nan, pa liv lavi pa w la. So, pa konsekan, ou pa bezwen kòmanse kote misye oubyen manzè te kòmanse a. E ou dwe kòmanse dezobeyi moun sa yo avèk respè. Manmi, se vre ou rantre m Ozetazini. Papi, se vre ou rantre m Chili. Sepandan, lè w te rantre Ozetazini an 1979, pa t gen kredi. Pa t gen azil politik pou w aplike pou yo te ba w papye. Ou te san papye, ou san papye. Kounye la, mwen Ozetazini, mwen aplike azil politik, yo ban m yon kat travay, yo ban m yon nimewo sosyal sekirite. Avèk kat travay sa a, avèk nimewo sosyal sekirite sa a, m ka konstwi kredi m. Mwen ka ale m achte yon Mercedes. Se vre ou menm se yon Toyota Corolla w te achte. Men mwen menm kounye la m ka achte yon Mercedes. Se vre kounye a ou t ap travay nan jaden lè w vin isit. Ou t ap touche 100 dola pa jou. Mwen menm kounye la, mwen sou taxrabbit.com oubyen whatever lòt website yo m ap travay, mwen fè 80 dola pa è, mwen fè 60 dola pa è. Enben mwen ka pran 2 jou travay mwen pou m peye pou m kondi yon bon machin. Se vre ou menm ou te gen yon machin ki fè w mekanisyen nan tout Miami, enben mwen menm mwen ka achte yon machin ki genyen garanti sou li, lè l pran pàn mwen jis pote l m lage l nan dilè a epi yo ban m yon loaners. Machin sa a manmi, fè m look good nan lari a. Machin sa fè m atire yon lòt tip de fanm. Machin sa manmi, fè gason k ap gade m nan konnen chen gade je mèt kay anvan l rantre, enben depi l gade machin mwen li konnen li pa ka vin ranse avè m manmi, so l ap vin koze avèk yon fanm ki anfòm, ki konn destine l an men. Machin sa manmi fè bòs mwen pi fleksib avèk schedule travay mwen, mwen menm pou m kapab fè ti side hustle m yo. So manmi, m pa bezwen achte menm machin ke w te achte a. Zanmi m, se vre anvan w marye Ozetazini w te achte kay. Men, pa bliye se an 2003 ou te achte kay. Lè sa a, asirans potko chè eta sa a nan Miami. Lè sa a, ou te gen sa w rele liar's loan, no income, no asset verification. Mwen menm, se an 2022 m ye kounye la a. Li pa nesesè pou m pral marye, pou m al achte yon kay, epi asirans kay la 12 mil dola pa ane, e lè w divize l pa 12, sèlman asirans kay la ap koute m 1000 dola pa mwa. Jis paske m bezwen fè moun wè ke m posede yon kay. Mwen menm ak madanm mwen, nou fèt marye, madanm mwen se yon enfimyè, mwen menm mwen se yon plonbè, enben m garanti w n ap lwe yon apatman de chanm a kouche. Dayè n ap lwe yon apatman yon chanm a kouche, paske se mwen avè l nou poko gen pitit. N ap fè 1 an ladan. Apatman sa a gen yon beautiful area kote ki gen beautiful piscine, kote m ka jwe, mwen menm ak madanm mwen n ap ekonomize rès lajan sa a, nou p ap peye asirans, nou pa pral, lè twalèt kraze, n jis annik rele mentnans yo vini. Lè pitit nou bagay, n ap lwe yon apatman ki gen de chanm. But how about lè manman w vini? Manman m antre isit sèlman de fwa pa ane. E lè l vini, l fè 15 jou. Manman m ka dòmi sou sofa a. E zanmi w, e patnè w, lè yo vini. Y ap lwe yon chanm otèl paske mwen menm m pa gen kote pou m mete l. M pa pral achte yon kay pou m mete 2 chanm vid, m ap peye elektrisite, m ap peye asirans, m ap peye tout yon seri de bagay sou li, m ap peye pi gwo taks pou espere yon moun vin dòmi ladan yon fwa pa ane. Worst case scenario, m ap achte yon, m ap lwe yon chanm otèl pou li pou yon semèn, mwen fini, m pran lajan asirans m t ap peye nan yon mwa kay la. Lefèt ke yon bann moun te achte kay anvan yo marye dans les années 80, 90, baton an chanje bout kounya, enflasyon chanje bout kounya, posede kay vin koute pi chè kounya. Enben, pa koute yo pou al met tèt ou nan povrete paske se sa yo te fè lontan. Gon bann nan nou. Mwen menm lè m rantre isit lontan, ou pa t janm tande pale de mental health. Ou te konn tande pale w de egzèsis. M pa gen bab men m gen bibit. Kounyela, ou pa tande yo pale w sèlman de moun ki pral nan gym, ki pral fè egzèsis, men ou tande y ap pale w de mental health. Se pa t yon konvèsasyon manman w te janm tande an 2000. Se pa t yon konvèsasyon papa w te janm tande an 1990. Ou avèk yon fanm, pa gen anyen ou fè pou li l satisfè. Ou avèk yon fanm, pa gen valè lajan w ba li ki satisfè, ki bon ase pou li. Ou avèk yon fanm, maten, midi e swa k ap di w kijan w pa bon, kijan w se nèg okay, ou k peng, ou k cheap, pa gen anyen w fè. Ou avèk yon fanm, ou envite l soti, l di w non, l gen bagay pa l pou l fè. Ou avèk yon fanm, ou nan kay avèk li, li nan telefòn li, men l pa janm fè okenn konvèsasyon avèk ou. Ou avèk yon fanm, w ap bay lavi w pou li, epi li menm li p ap travèse yon ti rivyè pou ou. Ou avèk yon fanm k ap atake mental health ou. Pa koute moun k ap vin di w wi, relationship koute, fò w bagay, oh, fò w pran pasyans, fò w sesi. Bullshit! Pa kite yon fanm deal avèk sa a, mental health ou. Menm jan, lefètke paran w te deal avèk li, ou pa bezwen deal avèk li ou menm. Lefètke jenn fanm, yon nèg rantre w isit, epi l ap abize w paske se li k ba w rezidans. Yon nèg rantre w isit, se li k te pran wout Chili ansanm avèk ou. Si w wè ou pa ka kenbe ankò, pale avè l, di l, cheri, mwen vle ke nou wè yon terapis. Se pa pastè nou non. M vle w wè yon terapis pou nou rezoud pwoblèm sa. Paske ou atake self esteem mwen. Mwen moun, mwen ede w, mwen kanpe avè w. Ou menm ou pa ka kanpe avèk mwen. Si nou pa ka rezoud li, n ap kite sa paske mental health mwen extremely important pou mwen. Edikasyon. Lefètke zanmi w rantre isit, li te al nan inivèsite, byenke anpil ladan yo pa janm fini, men y ap di w ke yo te FIU, yo te nan Yale University, yo te sesi, yo te sela, yo te sela. Sa pa vle di ou menm ou dwe al nan inivèsite tou. Kapab yon bon plonbè, yon bon bòs fewonri, se sa ou menm ki ka demare w nan peyi sa a. So kite m di w piti. Lefètke yon moun te pase mizè lè l vin Ozetazini, pa vle di ou menm an 2022 a, ou dwe pase mizè tou. Ou dwe kòmanse kote w ye a. Ou dwe kòmanse kote w konfòtab la. Lefètke yon moun te fè yon seri de bagay ki te bon pou li lè l rantre Ozetazini an 1990, an 2001, 2003, 2004, sa pa vle di ke an 2022 a, l ap bon pou ou tou. Sa m ankouraje w pou fè, kèlkeswa kote w ye a, Ayiti, Sendomeng, Chili, Brezil, Kanada, Meksik, Panama, tande pwen de vi moun yo. Respekte kominikasyon, respekte lefèt ke yo chita avèk ou yo pou pataje eksperyans yo. Epi ou menm fè desizyon ki bon pou vi w la. Èske w ap fè erè? Yes! Anpil erè ap fèt. But mwen garanti w l ap erè pa w. E lè w reyisi, l ap reyisit pa w. Pa gen anyen ki pi bon ke lè w pran ownership, sa vle di ou own, ou posede siksè w e w posede echèk ou. Se sa k fè w vin yon moun. Bòn joune, pataje ti videyo sa a. I love you. Mwa! Mwa! Ala nèg lèd mesye.